se maladi tibèkiloz, sa nou rele TB nan langaj kouran. Doktè Mickendy avèk Michel Wilny, nou la pou nou pote pou ou maladi tibèkiloz. Nou pral prezante ou koz yo, ansanm faktè de risk yo, epi siy avèk sentom moun nan kapab prezante lè l soufri maladi tibèkiloz, e finalman konsèy nou kapab pote pou ou pou fè prevansyon kont maladi tibèkiloz. Doktè Mickendy. Wi, maladi tibèkiloz se yon maladi k ap fè raj nan peyi nou e nan lemonn antye an jeneral. Maladi tibèkiloz li koze pa yon bakteri ki se Mycobacterium tuberculosis, epi yo rele l tou basi de Koch. Ok, se bakteri sa ki koze maladi tibèkiloz la. Donk maladi tibèkiloz la, swivan prevalans mondyal la, se yon maladi ki atenn anviwon. Wè, selon prevalans mondyal la, gen 10 milyon moun ki atenn tibèkiloz nan tout mond lan. Chak ane. Wè. E nan 10 milyon moun nan, gen 1,8 milyon moun ki mouri. E ke maladi tibèkiloz la, li plis anvayi, moun yo plis mouri, se nan peyi ki pòv yo. Nan peyi ki pòv yo. A di nan peyi pòv yo, a 95 pousan ke ka yo plis repete nan peyi sa yo. Ok, ok. Donk, maladi tibèkiloz la, pou bò kote pa nou an Ayiti, nan 10 milyon moun sa yo ki atenn maladi tibèkiloz chak ane an, swivan Òganizasyon Mondyal de la Sante, donk, MSPP relve li menm, swivan etid li te mennen an de konsè avèk Òganizasyon Mondyal de la Sante sou doktè Jean Jacques Dessalines nan, donk, gen anviwon 204 moun sou chak 100 000 moun ki soufri maladi tibèkiloz. Alòske se yon maladi majorite, anpil moun k ap viv genyen jèm nan nan san yo. Paske se yon jèm ki viv sèlman nan òganis imen an. Sepandan, sa k vin poze pwoblèm nan, se anviwon 5 a 10 pousan moun ki gen jèm nan ki manifeste maladi. Paske li genyen 2 faz, li genyen primo-enfeksyon e li genyen, anfèt, la phase de la maladie, la phase de la tuberculose en soi. Donk, nòmalman, ki ansanm de siy avèk sentom yon moun kapab remake oubyen kapab resanti pou l di ke, pou moun nan konnen li dwe konsilte vit yon medsen sou pretèks ke li kapab soufri maladi tibèkiloz? Pami siy sa yo ke Sante Lakay pral di w ke ki pwòp avèk tibèkiloz la, imedyatman ke w ta wè moun nan antouraj ou genyen yo e ke w kapab di men sa se tibèkiloz la epi men ki kòman pou moun nan ale lopital pou l kapab evite ke maladi sa li pwopaje plis. Anfèt, kòm, etan done ke ou poko fè egzamen paraklinik yo, donk se enpresyon an ke w genyen. Ou jis gen enpresyon ke, ah, sa se yon tibèkiloz, wi. Swivan jan moun sa ye la, donk ou oblije konseye l al lopital, ou di mwen si se ou menm sa rive egzakteman, kouri pran chemen pa medsen. Pou konnen ki sa ki koz sa. E ki sa siy ak sentom. Pami siy avèk sentom yo, se ke w ap wè ke moun nan li gen yon tou kwonik. Tou kwonik lan, sa di moun nan rete l ap touse, l ap touse, l ap touse pandan dè semèn e menm dè mwa. E ke lè moun nan touse, lè li krache, ou ka wè ti kras san nan kracha sa yo. Sa di depi w wè kòmanse wè sa, ou kapab sispèk ke se yon Yon maladi tibèkiloz. Maladi tibèkiloz. Donk, anplis de tou kwonik kote moun nan gen plizyè semèn a plizyè mwa kote depi l ap touse, epi yon krache ki prèske gen enfiltra de san ladan l. Donk moun nan tou, l ap gen yon ti fyèv frison prèske chak 6 è nan aprèmidi. Donk se sa yo rele yon fyèv nocturne, ok. Donk moun nan ap gen ti sueur profuse, kòmsi detanzantan l ap fè yon ti swe pandan l ap dòmi. Donk se yon moun ki prèske gen yon alterasyon de leta jeneral, li santi yon sòt de feblès tou sa. Tou sa se maladi a k ap kòmanse rive lon nivo pou l vin ba moun nan pwoblèm. Paske pwoblèm, prensipal kote Mycobacterium tuberculosis oubyen basil de Koch la viv, se o nivo de poumon an. Men lè moun nan atenn faz M nan, ki se faz de la maladi egzakteman, tibèkiloz la an swa, donk li kapab menm atenn plizyè ògàn, tankou ren, li kapab atenn zo yo menm, li kapab menm atenn sèvo. Donk lakay timoun yo sitou, fòk nou pran anpil prekosyon ak sa. Depi w wè timoun nan ap touse plizyè semèn jiska plizyè mwa, li gen yon krache pwès, li genyen fyèv chak swa, kouri mennen l nan yon sant de sante ki pi pre a pou yo kapab fè egzamen yo. Paske lakay timoun yo, si bakteri a rive atenn sèvo timoun nan, donk sa ka poze anpil anpil dega, sitou nan mantal timoun nan. Doktè Kendy, sa k gen pou wè avèk faktè de risk yo, faktè de risk yo, kòmsi ki moun ki plis ekspoze a tibèkiloz? Moun ki plis ekspoze a tibèkiloz la, se moun ki viv dan de bidonvil, moun ki viv pil sou pil. Sa vle di, nan reyalite nou an Ayiti, ou kapab wè yon chanm kay kapab gen 5, 10 moun ki rete akoz de povrete a, moun yo pa gen kòb pou yo ta fè kay, tou sa. E ke imedyatman ke gen yon moun ki atrape maladi tibèkiloz la, imedyatman yon sèl tou, yon sèl touse l touse, li kapab kontamine prèske 15 moun, anviwon 15 moun. Sa di ke sipopilasyon an, moun sou moun nan, se yonn nan faktè de risk avèk tibèkiloz la. Wè, wè. Donk, nou konnen ke Youn nan objektif prensipal Òganizasyon Mondyal de la Sante se eradike tibèkiloz jiska 2030. Se nan menm objektif sa n ap konseye, anfèt nou lanse apèl sa ankò yon fwa ak MSPP menm jan lòt aktè nan sèn lavi nasyonal lan toujou fè l, moun ki enterese a sante yo, pèsonèl politik eksetera. Donk, ke MSPP envesti l afon, ke Leta mete bidjè a dispozisyon MSPP tou. Konprann? Donk pou MSPP envesti l afon paske sa ki enteresan nan tibèkiloz la, se vre se yon maladi ki danjrez, se vre se yon maladi moun ka atrape fasilman, men se yon maladi tou ki trete trè fasil. Sa vle di, donk non sèlman pou MSPP lanse yon kanpay de depistaj, sa vle di donk moun ki gen maladi a, depi nan stad primo enfeksyon an, e ke moun nan gentan trete, donk jiskaske li pa gentan rive nan faz ki pwolonje, faz ki grav lan. Egzakteman. Epi, pou Leta ayisyen fè yon jan avèk bidonvilizasyon an. Ou konprann? Pou yon sòt de desantralize moun yo, retire moun yo nan kondisyon sa, amelyore kondisyon de vi yo. Ou konprann? Donk sa ap fasilite ke moun yo, lè yon moun atrape tibèkiloz nan yon zòn, e ke tout moun denkou pa gentan atrape l. Ou konprann? Paske pwoblèm nan kisa l ye? Se ke si yon moun atrape tibèkiloz la nan zòn nan, epi men kote vwazen an ye, men kote vwazin an ye, se la nou fè manje, eksetera. Donk se yon katastwòf. Finalman, ki prekosyon moun yo dwe pran pou. Kòm prevansyon pou maladi tibèkiloz la, se ke moun yo dwe swiv prensip ijyèn yo, ke Sante Lakay toujou mete yo, e ke moun ki soufri maladi dyabèt yo toujou evite an kontak avèk moun ki TB, ki gen tibèkiloz. Les immunodéprimés, paske lè w soufri yon maladi tankou dyabèt, oubyen si w alkowolis, etsetera, si w soufri VIH sida, donk, Immunodeprime. E ou vin gon feblès sistèm iminitè la, sistèm de defans la, donk ki fè ke depi jèm sa a rive, bakteri a rive, donk rapidman l ap gaye epi l kòmanse koze. Donk nan sans sa, n ap konseye tout moun, si w ta gen yon tibèkile lakay ou, nou pa mande w pou w abandone l, men ou oblije pran dè dispozisyon yon fason ou menm pou pa ekspoze tèt ou. Donk toujou kouri mennen moun nou remake siy avèk sentòm ke sa nou sot pale la yo, toujou kouri mennen moun sa lopital si w ta remake siy avèk sentòm ke nou sot bay oparavan. Anplis, si w ta gon moun ki fè maladi sa lakay ou, donk nou konseye w tou ou menm, menm si w pa ta ko resanti siy avèk sentòm yo, donk ale lopital pou yon tès de depistaj. Paske se yon maladi ki pataje pa vwa ayeryèn, yo tou sèlman yon ti goutlèt, epi sa w tande a li pase nan nen w, epi ki pral koze dega nan òganism. Se te tout konsèy sa yo nou te pou pote pou ou nan Sante Lakay pou mwa sa. Donk n ap rejwenn ou mwa pwochen pou yon lòt pi bèl videyo pou nou toujou kontinye difize enfòmasyon sou sit nou lè www.santelakay.com paske eta sante w se youn nan bagay ki enterese nou, se sa ki preyokipe nou. Mèsi avèk tout moun k ap.